Bondye beni w, Sè Yves. Bondye beni w. Bondye beni w. E men nou va separe pen an pou nou a la glwa de Dye. Nou di tout moun byenveni ki sou liy lan and that's watching us from YouTube. We tell everyone welcome that's watching us from YouTube and that's listening from the phone line. Today we're going to talk about the peace of God, the greatest assets that God gave us. Jodi a nou pral, n ap kontinye pale sou lapè Bondye ba nou an, ki konsidere kòm yon gran asset ou yon gran benediksyon Bondye ba nou. I'm gonna start with a prayer. Father, in the name of Jesus, I thank you, Father, for this day. I thank you, Father, for your peace. Thank you for revelation now that flow without no hindrance. Thank you, Father, for you that will reveal your hidden secret to us as we open your word. And thank you, Father, for your word, Father, that surpass all, thank you for your peace that surpass all understanding. We give you glory, we give you honor, Father. Speak to my vocal cord, think to my mind. Make it be all of you, none of me, in Jesus' name. Amen. We're going to start with the book of Galatians chapter 5, verse 22 to 23. N ap kòmanse nan Galat chapit 5, vèsè 22 a 23. Nan Galat chapit 5, vèsè 22 a 23, m ap li pou nou an anglè, aprè sa m ap li pou nou an kreyòl. Li di, But the fruit of the Spirit is joy, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. That's the English King James Version. In the Creole version, it said, Men Lespri Bondye a, bon, Lespri Bondye ba nou an, Lespri Bondye bay, Lespri Bondye bay renmen, kè kontan, kè poze, pasyans, bon kè, seryozite, li fè ou gen bon manyè, li fè ou aji ak dousè, li fè ou konn kontwole kò ou, lalwa Moyiz lan pa kont okenn nan bagay sa yo. Amen. I'll read the French for you. Men le fruit de l'esprit, c'est l'amour, c'est la joie, c'est la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. The first thing we have to see is the Bible tells us when we got born again, we received the fruit of the Spirit. Premye bagay m ta renmen w wè, lè ou te aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè ou, Bondye mete le fruit de l'esprit, mete le fruit de l'esprit anndan w. Amen. Tout kwayan, tout kwayan, yo gen lespri, yo gen le fruit de l'esprit anndan yo. An premye bagay pou wè, le fruit de l'esprit an se nèf, nou wè nèf lespri, nèf le fruit de l'esprit, pa vre? But I want you to see something even better. All the fruit of the Spirit are characteristic of Christ. Amen. Chak fwi de lespri yo se karakteristik Jezi yo ye. Amen. Jezi se lanmou, li gen jwa, li gen lapè, li gen pasyans, li janti, li bon, li fidèl. Amen. Epi tou nou wè Jezi se yon moun ki gen tanperans, epi tou Jezi te enb. Amen. So we could also say all these fruit of the Spirit are characteristic of Jesus. Amen. Nou di chak fwi de lespri yo se karakteristik Jezi yo ye. Amen. We could even go further, we could say every fruit of the Spirit is a characteristic of God who is love. Amen. Nou ka di chak fwi de lespri yo se karakteristik Bondye li ye. Jodi a nou va pale sou pè, sou lapè, having the peace of God. Amen. Having the peace of God. So you already possess the peace of God. Sa se youn. Ou posede lapè Bondye an. Djòb ou se pou devlope yo. Paske yo rele, Bondye ba ou le fruit de l'esprit, li anndan w deja, li anndan espri w deja, li anndan your born again spirit, you know, li anndan espri de nouvo lan deja. Djòb ou se pou devlope sa yo. Amen. Every believer have been called to develop these things in their life. Amen. Plis nou devlope nan le fruit de l'esprit yo, kisa nou ye? plis moun ap wè nou sanble avèk Jezi. Amen. So today we're gonna talk about your greatest asset is peace. Amen. Which you possess. Amen. Ann nou li nan Jan chapit 14, vèsè 27. Amen. John chapter 14, verse 27. Let's go to John chapter 14, verse 27. So I'm only gonna read the Creole and the English. John 14, verse 27. Amen. So in John chapter 14, verse 27, li di, sa e Jezi k ap pale. I want to start from verse 26 to 27. Amen. Nou kòmanse nan Jan chapit 14, nou pral li vèsè 26 a 27. Amen. Li di, but the Comforter, la se Jezi k ap pale, amen. But Jesus said, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things. Now, ann di yon ti ka sou Espri, Espri Bondye an. Men li di, li rele Espri Bondye, Jezi rele Sentespri, the Comforter, the Helper, sa ki pou ede w lan, konseye an. Li di, lè konseye an vini, lè sa ki pou vin ede w lan, e pou sa li se le mo comforter. Job se pou l fè w comfortable, pou l ka, pou l comfort ou, pou l ka fè w konfòtab. Amen. Li di, lè Comforter a vini, lè Espri Bondye, lè Espri, Sentespri vini, sa l ap fè? Li pral teach you all things and bring things to your remembrance whatsoever I have said. So, m vle w sonje vèsè sa, epi m vle w li vèsè 27 la. Li di, peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world give, I give unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Now, it's good to hear this because li di konsa, li ba w espri li, apre sa nan vèsè 27 la, li di li ba w lapè, li di w de bagay. Li di, I give you peace and I leave you with your peace. Ou wè sa anglè a di? Anglè a di, I give you peace, mwen ba w lapè, and I give you peace, I leave you with peace, and I give unto you peace. Li di w de bagay. Li di, I leave unto you, I leave with you peace. Li kite lapè avè w, anpi tou li ba w lapè. Se de bagay li di w la. Amen. But it seemed to me, right, just m ap just di w sa m wè nan pa anglè a. Li parèt lapè se yon bagay li ba ou deja. Amen. Sa se youn. Dezyèm bagay, lapè se yon bagay ou gen, ou sipoze pwoteje. Amen. Ou sipoze pwoteje l epi ou devlope l. Amen. Se konsa pou wè l, jan anglè a prezante l la. The peace of God is something you already have. It's something that you receive the day you receive Jesus. Amen. That's one. But it seems also not only you receive peace, but you must protect the peace and you must develop the peace. Ou wè m di w de bagay. Ou gen lapè Bondye an deja, djòb ou se pou kenbe li epi pou devlope lapè Bondye. Amen. Nou di w lapè Bondye an se youn nan pi gwo, nan pi gwo bagay ou ka posede sou tè sa. Amen. Lapè, amen. An pral di yon bagay, tout bagay ki challenge, right? Tout bagay ki vin kont lapè w, si se yon djòb, si se yon zanmi, si se yon kote w al viv, li pa vo, li pa vo anyen, li pa vo lapè w, amen. Si w konnen yon moun ap ba w yon kòb, epi w konnen kòb sa ka vo lapè w, pa pran l, amen. Si w konnen ou pral yon kote, ou pral jwenn yon djòb, djòb sa pral vo lapè w, pa pran l. Si w konnen ou pral rantre nan yon relasyon, nan yon zanmi, ou pral rantre nan yon relasyon, kote yon mennaj, ou pral gen yon mennaj, ou yon moun w ap date, moun sa ka koz ou lapè, moun sa pa vo l, amen. Tout sa k ka koute w lapè ou pa bezwen l, amen. Si w gen, si w wè ou gen madanm ou avèk, ou menm a madanm ou pral achte yon, ou pral viv yon kote, nan pral achte yon bagay, lè nou achte l lan, li pral vo nou lapè, pa achte l, amen. Tout sa k ap vo lapè ou, ou li pa, ou pa bezwen l, amen, paske lapè twò chè, amen. Pa bliye lemonn antye toujou ap di w yo ka ba w the peace of mind, ou wè sa anglè a di, yo ka ba w yon ti lapè, amen. Ou pa bezwen yon ti lapè, ou just bezwen lapè Bondye ba ou an, amen. Epi Jezi di konsa, I leave you with peace, li ba w lapè, men li di konsa, li di konsa, I give unto you peace, amen. Li di w li ba w la, li kite w a lapè, epi tou li ba w lapè, amen. Gade yon lòt bagay li di ankò, li di, I give unto you, let not your heart be troubled. It seem also, li di konsa, li ba w lapè, epi djòb ou se pou w pa kite pwoblèm fin, pou w pa kite tèt ou twouble. Amen. Ann nou li kreyòl lan. Li di, m ap ba nou kè poze, ou m ap ba nou lapè. M ap fè kè nou, m ap fè kè nou poze nan jan pa mwen an. Ok, l ap ba w lapè, l ap fè kè w poze nan jan pa w lan. Sa e Jezi k ap di sa. Mwen p ap fè li pou nou jan sa fèt dapre prensip ki nan lemonn. Pa kite anyen toumante tèt nou, nou pa bezwen, nou pa bezwen pè. Now, gade yon lòt bagay. Li di, Pa kite anyen toumante w. Sa vle di, touman an, se ou menm ki kite bagay lan toumante w. Lè yo bon, lè yo, lè, lè ènmi an, lè yon pwoblèm vini, se djòb ou pou pa kite pwoblèm lan toumante w. Now, yonn nan bagay pou sonje, Bib lan di nan, m kwè nan 1 Pyè, li di an 5 vèsè 2 Pyè, m kwè 1 Pyè vèsè 5, vèsè 7, m kwè se vèsè a sa, li di konsa, cast your care upon God. M kwè nan 1 Pyè li di sa, li di bay Bondye tout enkyetid ou. Amen. Sa vle di lè enkyetid vin kont ou, djòb ou se pou bay Bondye l. Amen. Tout enkyetid, tout touman, tout pwoblèm, djòb ou premye bagay y ale, y al gen lapè w. Gad yon bagay ènmi an fè. Lè Satan vin kont ou, li vin kont, daprè mwen, daprè sa m wè, li vin kont twa bagay ki vrèman enpòtan nan lavi w. Premyèman, li vin kont pawòl Bondye ba ou an. E pa vre? Dezyèmman, si l ka vòlè pawòl lan, li pral, premyèman, li vin atake idantite w. Sa premye, sa se yonn. Dezyèmman, nan atake idantite w, li vin atake pawòl Bondye an, ki egal avèk lapè Bondye. Amen. Gade pawòl Bondye egal avèk lapè Bondye. Amen. Twazyèm bagay, li vòlè destinasyon. So, li vin pran, li vin, m ap repete pou w ka tande. Li vin dèyè idantite w, li vin dèyè lapè ou, epi tou li vin dèyè destinasyon. Si l pa ka vòlè lapè ou, ki egal avèk pawòl Bondye ki nan lavi w lan, li pa ka vòlè destinasyon. Sa vle di, wè, lè w kenbe pawòl lan, ki ba w lapè a, sa se pawòl Jezi, the word of God equal to peace. Lè w kenbe lapè Bondye an, when you hold on to the word of God which equal peace, the devil cannot steal your destiny. Amen. So Jesus said, I give you peace, I leave you with peace, and I give you peace. What did Jesus give you? Jesus gave you his word. Amen. Jezi ba w pawòl li. Pawòl, pwomès Jezi yo egal avèk lapè. Li mèt lemonn ap kraze, brize, ou konnen Jezi pwomèt ou, ou gen, l al prepare yon plas pou ou. Wè, sa se yon lapè. Amen. So peace come from what you know in the word of God. Amen. Peace come from what you know in the word of God. So the more of the word I got, the more of the word I understand, the more peace I have. Amen. Plis mwen konprann pawòl Bondye, plis mwen kenbe pawòl Bondye, plis lapè m ap gen. Mwens mwen kenbe pawòl Bondye, mwens mwen gen lapè. Amen. An nou kontinye ankò pou wè yon lòt bagay nan, li di konsa, li di konsa, ata lè yon pwoblèm vin kont ou, se djòb pa w pou reziste pwoblèm nan. Se pa Bondye ki pou reziste pwoblèm nan pou ou. Se ou menm ki pou reziste pwoblèm nan. Gade, li di e pa sèlman pwoblèm ou sipoze reziste, lapè, krent. Ou pa sipoze kite ènmi an mete krent nan lavi w. Amen. Let's go to 2 Timothy 1 verse 7. Nou al nan 2 Timote 1 vèsè 7. Nou konekte vèsè sa yo nan 2 Timote 1 vèsè 7. Amen. 2 Timothy 1 verse 7. We're gonna connect it with this verse. Amen. 2 Timothy 1 verse 7. In 2 Timothy 1 verse 7, this is what it says in the King James Version. I want to read the Amplified Version. M p ap li King James Version, m ap li the Amplified Version. It says, "For God did not give us a spirit of timidity, cowardness, or fear, but he has given us the spirit of power, love, sound judgment, personal discipline, well-balanced mind, and self-control." King James Version nan di, but God gave you the spirit of, did not give spirit of fear, power, love, sound mind, or peace. Nou wè le mo lapè ladan, amen. So nou wè, li di God did not give spirit of fear, but li ba w spirit of power, love, and peace. Amen. Nou wè, Bib la also declare the sound mind. When you have a sound mind, it's also, it's a mind that's filled with tranquility, it's a mind that's filled with the peace of God. Amen. So, Bondye pa t ba w yon espri de pè, but li ba w espri de pisans, lanmou, epi tou li ba w lapè. Amen. So let's look at the way the Creole say, nou gade sa kreyòl lan di. Li di, paske Lespri Bondye ba nou an, pa fè nou wont moun, ou pa fè nou pè moun, ou pa fè ou gen timidite. Now, ou wè, li di Lespri Bondye ba nou an pa fè nou wont moun, ou pa fè ou pè. Se menm vèsè a. Se menm mo a. Le mo wont moun nan avèk pè, yo sinifye menm bagay. Okontrè, Lespri Bondye ba nou an, Lespri Bondye ba nou fòs, renmen ou lanmou ak pouvwa pou kontwole tèt nou. Ok? So, li ba w, Bondye ba w Lespri li, but lè w resevwa Lespri Bondye, ki vrèman enpòtan pou wè, lè w resevwa Lespri Bondye, li ba w Lespri Bondye ba w pisans, li ba w pouvwa, li fè w ka renmen, li fè w ka kontwole tèt ou, but li ba w lapè. pè. Amen. So you see the word peace repeat itself. Amen. Li make you, li give you the ability to have peace. Amen. So let's go to the last scripture that I want you guys to see. Let's go to the book of Colossians chapter 3 verse 15. Ann nou gade Kolosyen 3 vèsè 15. Kolosyen 3 vèsè 15. Amen. So I hope you guys writing these verses as you listening to us and watching us online. I want you guys to write the scripture, meditate on them, and go over them. Nan Kolosyen 3 vèsè 15, li di konsa, let the peace of God, nan Kolosyen 3 vèsè 15, li di, let the peace of God rule in your heart, to the which also you are called in one body, and be you thankful. Now, this is the third point. Sa e twazyèm pwen m ta renmen w peye atansyon. God use his peace to lead your life. Amen. Bondye itilize lapè li pou li gide lavi w. Amen. The way it does it is through your spirit. Amen. Bon, m fè ti eksplike sa plis. Ou pa janm wè ou pral fè yon bagay, epi tou ou pa gen lapè ladan, ou santi ou pa konn kisa ki wrong lan, but ou santi gon bagay ki wrong. Sa se espri Bondye ki anndan w lan, k ap di w sa w ap fè a, ou gon bagay mal ki ka rive ladan. Amen. Ou ka rive yon kote kay yon moun, but gon bagay ou santi gon bagay ki wrong. Ou pa konn sa ki wrong, but gon bagay ki wrong. Or, ou ka di w pral achte anba lari an, ou santi ou pa gen lapè akoz ou di sa, or akoz ou deside sa w pral fè. Amen. Peye atansyon avèk lapè Bondye mete anndan w lan, paske Bondye itilize li pou l ka gide lavi w. Amen. So the peace of God is also an umpire, which God used to lead your life. Every time you violate the peace, you set yourself for failure. Amen. Chak lè w vyole lapè Bondye ki anndan w lan, lè ou santi w pa gen lapè nan bagay, ou still vle fè l, se konkou ou menm k ap met tèt ou an danje. Amen. God use his peace to lead you. Vèsè a di nan Kolosyen 3, vèsè 15 an kreyòl, se pou nou viv byen youn ak lòt, jan Kris la vle la, paske Bondye rele nou pou nou viv byen youn ak lòt pou nou ka fè yon sèl kò. Now, kreyòl la pa defini lapè, but anglè a defini lapè. Li di, let the peace of God rule in your heart. Anglè a di konsa, e pou kite lapè Bondye an pou l gide kè w. Amen. Kite lapè Bondye gide kè w. Sa vle di kite espri Bondye itilize lapè Bondye pou l gide lavi w. Amen. Tout sa ou wè w ap fè, ou pa jwenn lapè ladan, se Bondye k ap eseye di w ou pa sipoze fè l. Amen. So, lè w kite Bondye, lè w kite lapè Bondye gide lavi w, w ap toujou pwoteje. Amen. But chak lè ou wè lapè w vyole, epi tou ou menm ou still deside fè l, se konkou ou menm ou pa vle tann, Bondye ap di w pa fè yon bagay, ou menm ou still vle fè l. Bondye pa ka pwoteje yon moun ki pa vle pwoteje tèt li. Amen. So nou wè, the enemy of peace is number one is fear and trouble. Amen. Ènmi an itilize pwoblèm, epi tou l eseye fè w pè pou l ka atake lapè Bondye ba ou an. On nou devlope lapè Bondye an nan pawòl Bondye, on nou kenbe pawòl Bondye, on nou devlope, let's develop peace by holding on to the word and by walking in the word. On nou devlope lapè lè nou mache, nou devlope lapè lè nou mache nan pawòl Bondye, epi nou lè nou kenbe sa Bondye di nou. Ke Bondye beni nou.